Hehe! Men ni, men ni, men bèt la manman! Jodi a nou nan Tech Pam 509 ak Robert. Tout sa moun yo t ap di a nou pral wè si se vre. Jodi a nou pral pale de Tesla Cybertruck la. Nou pral wè tout opsyon machin sa a genyen ladan l. Nou pral wè bèl ti opsyon li bay yo avèk nou pral wè dezavantaj ak enkonvenyan ke l genyen tou. Paske w wè machin sa a se yon, ou te wè se yon bagay ki fèt an metal li ye, yon bagay an asye, yon bagay ki san penti sou li. Nou pral wè jodi a, nou pral fè yon ti woule l, nou pral gade anndan l, nou pral wè tout opsyon ki vin avè l yo. Nou pral wè kijan l mache, epi nou pral wè bèl ti avantaj li bay. Epi tou, n ap pale de enkonvenyan yo tou, paske jan nou wè machin sa a, jan l pwès la, w a panse se yon recho oubyen se yon bouwèt ki fè l. Anben, nou pral wè tout bagay sa yo, donk, ann nou swiv. M p ap ban n manti timoun, M pa konn si machin sa lèd oubyen si machin sa bèl. Gen anpil moun ki di machin sa sanble avèk yon blòk metalik. Anpil moun tou di, oh li sanble yon ti jwèt. Gen lòt moun menm ki di, wa di se yon machin ki sot dans le futur. W ap gade la a, sa se dèyè, devan machin nan, w ap wè li pa gen motè. Enben, devan machin sa a, e la yo rele front. Youn nan danje k genyen nan machin sa, fò nou pa met dwèt nou la lè pòt machin nan ap fèmen. W ap wè la, m pral fèmen l. Wè si m te met dwèt mwen, nou pral wè sa k t ap rive dwèt mwen. Wop! Op! Ah! Uh-oh! Uh-oh! Jan n ap gade la, sa se nòmalman, sa se limyè devan machin nan. Se limyè sa ki pral klere w lannuit lè w ap gade. Epi w ap wè pi ba a nòmalman, se low beam yo, sa nou rele tit limyè yo. Sa e grand limyè ak tit limyè. Ok, lè machin nan ap kondwi nòmalman, se limyè sa k toujou ret limen. Epi sinyal yo la, w ap wè sinyal yo sou kote, epi pratikman tout limyè sa a, se yon bèl dizayn li ye, se sèl machin sa ki gen dizayn sa a. Machin sa pratikman fèt avèk 2 eleman. Premye eleman an, se sa, sa k pi fò kò l fèt la, se yon bout mòso fè an asye. W ap wè la a, se mòso fè avèk plastik ki la. Tout pati nwa a fèt an plastik, tout pati ki an metal la, se asye li ye. W ap wè ke l vrèman, vrèman, vrèman solid. Enben, figure toi ke asye sa, e pa nenpòt asye l non, se yon asye bulletproof, sa vle di se yon asye blende. Li blende, li kapab reziste ak bal, bal zam 9 milimèt yo pa ka penetre asye sa. Sa vle di ou te tire sou li. E ple de gen moun ki fè tès ap tire sou machin nan, ou wè bal la pete nan pòt la, e bal la pa penetre pòt la. Men vit la, vit la di tou wi, men vit la pa blende. Vit la trè di, w ap wè ke si l ap voye wòch k ap tonbe sou li, vye debri, l ap solid, men li pa blende. Ou wè sa m vle di w la, sa vle di si gen yon bal ki pati la, bal la pete vit la, men bal la p ap pran kò a, paske kò a an asye, kò a blende, men vit la pa blende. Lè w ap gad nan dèyè machin nan, w ap wè l vini avèk yon kawotchou byen djanm. Èske w te konnen bagay ki pi enteresan a kawotchou sa, se paske l gen yon sispansyon idwolik ladan l. Yon sispansyon nòmalman kote m ka desann machin nan oubyen kote mwen ka leve machin nan. Imajine w, m ka pase sou yon dlo la, dlo a wo paske te gen siklòn depi maten gen dlo k ap koule, dlo a wo, enben m monte machin nan. De avantaj sa yo vin ba ou diferan tip de jan w ap kondwi. N ap gade la, n ap wè ke kawotchou sa gen yon teknoloji ki rele steer by wire. W ap wè ke pandan kawotchou devan ap vire la, w ap wè kawotchou dèyè a ap vire tou. Enben, se avantaj sa ki genyen a steer by wire la, sètadi lè w ap pran yon koub, ou pa bezwen vire volan, vire volan anpil, ou annik fè yon ti vire volan, epi ni kawotchou dèyè a vire, ni kawotchou devan vire, sa ki pral pèmèt ou pran koub la pi fasil. W ap wè la a, nèg yo fè yon bèl ti design. Epoutan, se la chajè a ye, bò kot kawotchou dèyè chofè a. W ap wè si m peze ti pòt sa la a, ok, w ap wè li ouvè. Enben, se la ou pral chaje machin nan. Chajè sa a, e pa yon chajè senp non, se yon chajè trè pwisan. Se yon chajè ki ka chaje jiska 250 kilowat. Sètadi, an 15 minit, li ka ba ou prè de 130 miles. W ap annik konekte li epi w kòmanse chaje, epi w ap wè, depi w konekte l nan yon supercharger, l ap ba ou pratikman ou ka chaje machin sa w fully charge 30 minit a 45 minit. Men si w al chaje l lakay ou, sètadi w al chaje l nan yon chajè 32 anpè, l ap pran yon ti kal plis tan, l ka pran w prè de 6 èdtan a 7 èdtan, se lakay ou ap chaje l. Ou annik frape ti pòt la, depi w fin chaje l, l ap fèmen pou kont li. Si w bezwen reyitilize l ankò, ou annik pouse l, Ok, epi w ap wè li ouvè pou kont li. Menm lè machin sa fèt an metal, w ap wè ke machin nan solid anpil. Men, dezavantaj li genyen, w ap wè lefèt ke lè w ouvè l, se lè w met men w, w ap wè ke li gen anpil mak men ki rete sou machin nan. Ebyen sa se dezavantaj ki genyen ak jan l fèt la. W ap wè la a, chaje mak men moun. W ap gade la tou. La a ta sipoze gen yon koup byen swat fèt, w ap wè se yon triyang li fè, w ap wè tout ang yo nèt, se de ang pwenti pwenti. W ap wè tout la a, w ap gade, w ap wè tout metal la, se koupe nèg yo koupe metal la, epi yo kole pyese, w a di se yon vye recho nèg yo t ap fè, epi w ap wè tout kò a pwenti pwenti. Enben, menm dèyè a tou, nou konnen nan tout pikòp, nou toujou gen yon bagay ki kouvri dèyè a pou si n gen machandiz dèyè a pou moun yo pa foure kouto ladan l epi vòlè machandiz nou gen dèyè a. Enben, machin sa a, li vin avèk yon kouvèti pou dèyè a ki trè trè solid. Li tèlman solid, si m kanpe sou li, l ap kenbe pwa m nòmalman, m ka fè ti sote sou li nòmalman, li p ap kraze. Enben, w ap wè, yo vin avèk yon bouton tou, kote w annik peze bouton an, epi w ap wè, li ouvè nòmalman. Epi, si w bezwen fèmen l, w annik peze bouton an la, epi w ap wè l fèmen. Donk, jan n kapab gade la, si m peze bouton sa, w ap wè, li ouvè dèyè a pou mwen. Kounye a, si w vin gad dèyè a yon ti kal, menm jan avèk tout pikòp nòmal, li gen espas pou w met afè w la. Men, w ap wè tou, li gen espas pa anba. W ap wè la a, li gen ce qu'on appelle cargo space, sètadi plis espas si w gen yon iglou. Epi, w ap wè tou, li gen yon sistèm de drenaj. Sistèm de drenaj la, pa egzanp, w ap wè, si m ouvè sistèm de drenaj sa la, w ap wè si l te gen dlo ladan l, dlo a prale la, li p ap kenbe dlo anndan l. Ebyen, se pou sa sistèm de drenaj sa a e pou sa l la. Ok? Ce que m twouve ki trè trè enteresan. Sou tèt sa, ebyen, figure-toi que le fait que machin elektrik la, se yon batri ki ladan l, batri a gen chaj ladan l nòmalman, figure-toi, menm jan a batri ki konekte nan lakay ou, k ap bay lakay ou kouran, ebyen, machin sa kapab ap fè menm bagay la tou. Le fait que li gen batri, li gen yon teknoloji ladan l ki pèmèt li retire chaj nan batri a pou l voye l lakay ou oubyen pou l voye l nan lòt aparèy ou ta renmen konekte. Pa egzanp, si w gen yon aparèy elektrik, ou kapab konekte aparèy elektrik la, ann di w gen yon blender, ou gen yon chajè, ou gen yon nenpòt sa li ye a, ou kapab konekte aparèy elektrik la nan pò elektrik sa yo. Si pa egzanp, ou ta bezwen konekte kay ou ladan l, se la w ap konekte l paske w ap wè sa a, li bay kouran 120 vòlt, li bay kouran 240. Si w ap kondwi yon Cybertruck epi w jwenn yon lòt Tesla nan mitan lari a ki pa gen chaj, ou kapab pake bò kot machin sa epi ou konekte machin ou an a machin li an epi w ap chaje lòt Tesla. Ebyen se yonn nan teknoloji ki pral chanje lemond paske gras a machin ou kounye a, ou kapab chaje machin lòt moun. Paske machin ou kounye a kapab fè transfert de charge. Konbyen nan nou ki ka di m oubyen ki ka ban m yon ide daprè nou yon machin konsa konbyen li vann? Ebyen yonn nan bagay ki enteresan lè w gen yon machin konsa, yon Cybertruck Tesla, se ke lè w ap woule l nan lari a, w ap rann kont ke pifò moun ap gade w mèt la. Paske yo pa abitye wè machin sa, lè yo wè machin sa tèt yo cho. Ebyen lè tèt yo cho konsa, gen de moun ki pa renmen sa. Paske 80 pousan moun renmen Cybertruck, gen 20 pousan moun ki pa renmen Cybertruck. Ou dwa ap kondwi Cybertruck la, ou wè gen de moun ki gade w, yo di w, yes, yes, yes I, sa k ap fèt, yes I. Konsa tou gen de moun ki dwa gade w epi yo fè w pfff. Yo pa renmen machin nan. Men se machin sa ki pi chè nan modèl Tesla a. Poukisa? Paske jan w wè a, se yon machin metal li ye, se yon machin bulletproof, yon machin ou ka tire sou li, l ap pran bal nòmalman. Ebyen, nou pral fè yon ti woule l pou nou wè, pou nou wè kijan machin sa mache. Nou pral wè, nou pral fè yon ti woule sou otowout pou nou wè, pou nou eseye fonksyonalite ki gen nan machin sa. Machin sa chaje ak teknoloji, se woule pou n al woule l pou nou wè kijan l ye. An nou wè pou wè kòman l mache. Si m ap antre nan machin sa, w ap wè, l ap gen yon bouton la. M ap annik peze bouton an, epi pòt la ap sòti. Ok? Epi depi pòt la sòti kounya, m kapab antre ladan l san pwoblèm. Ok? Nou pral fè yon ti woule machin nan. N a wè sou wout la, tande. Oh. Hey! Hey! Bye bye, Nicole! Lè w ap kondwi Tesla Cybertruck la, se yon machin ki tèlman wo, ou santi w anlè nèt. Lè w ap kondwi l, ou santi w trè konfòtab, w a di se te nan yon gwo SUV ou ye, gwo bout machin prezidansyèl yo, w a di machin kòtèj w ap kondwi. Paske w santi w anlè nèt, ou pa santi chòk yo anba w tèlman machin nan gen wotè pa rapò a anba. Men, konfò li genyen plis, se konfò ki genyen ak volan. Pa bliye mwen te pale nou li gen yon bagay ki rele steer by wire. Steer by wire, sa vle di m pa bezwen vire volan anpil pou machin nan ka vire avè m. Ou wè sa m vle di w lan? Se pa di, ou wè m pral vire, m pral pran koub sa la, mwen fè yon ti vire l tou piti. Epi ou wè, tout kò machin nan vire. Ok? Nou pral fè yon lòt eksperyans, pa egzanp, m pral fè yon U-turn, sètadi m pral fè yon demi tou nan mitan lari a la. Ok? M ap annik vire volan an konsa, byen rapid. Epi w ap wè, machin nan vire avè m, li fè yon 360 konplè. Ok? se gras a teknoloji steer by wire a. Paske nan yon lòt machin nòmal, m t ap sipoze ap vire volan an menm 4 fwa. Youn nan opsyon m twouve ki enteresan ak Cybertruck la, e fè ke li kapab pake tèt li. Sa m vle di pa la, w ap wè, la mwen nan yon parking, pa vre? W ap wè ke li jwenn parking nan, epi li analize ki bò l ka pake. Li wè sou kote m lan la, li wè gen 2 espas. Premye espas la ak dezyèm espas lan, men yo la. Ok? M ka chwazi espas m vle l pake a, m di l chwazi dezyèm espas la, epi m di l start. Epi w ap wè la, li kòmanse ap fè manèv pou l pake tèt li. Ok? W ap wè la, l ap ranje kò l pou l wè kijan l te kapab pake tèt li san ke m pa bezwen touche volan an. Opsyon sa, se menm opsyon self-driving nan, se menm opsyon otopilòt la. W ap wè la, li te trè pwòch de lòt machin nan, men l pa frape l, epi l ap ranje kò l jiskaske l jwenn kijan l te ka antre tèt li. Ok, san ke l pa frape ankenn lòt machin. Ok, w ap wè l ap ranje kò l toujou, l ap kalkile, m ap kalkile avè l tou wi. L ap kalkile pou l wè jan pou l antre a, pou l antre tèt li, epi l antre tèt li nòmalman nan mitan 2 machin yo, san egratinyo. M twouve sa se yon bagay ekspè, paske mwen menm, ki mwen menm, m pa kwè m gen konpetans ase pou m pake machin sa jan l pake l la nan mitan ti kwense sa. Enben, tout opsyon sa vini avèk machin nan tou. Epi w ap wè, jan m te di nou an, ekran sa se ekran de navigasyon, se la w kontwole tout bagay. Si m bezwen ouvè dèyè machin nan, m annik peze sa, epi w ap wè l ouvè dèyè machin nan. Si m bezwen li fèmen l tou, se menm bagay la pou m peze. Epi si n ap gade la, n ap gade volan an, volan an byen bèl, ok. W ap wè yon pati la nan volan an, se li ki kontwole pakèt opsyon, ok. Opsyon ke l kontwole, pa egzanp, si pa egzanp m bezwen peze wiper a, m annik peze sa, epi w ap wè li peze wiper a mwen, ok. Opsyon sa menm si m ta bezwen pale a machin nan, m fè yon mesaj vokal. Men opsyon sa li menm se kamera. W ap wè si m peze opsyon sa, w ap wè tout kamera ki te dèyè machin nan, w ap wè yo ouvè la nòmalman. Donk w ap wè la, sa se ekran kamera yo. Ok, w ap wè li gen 4 kamera ki disponib. Ok, sa se kamera devan an, kote w kapab wè tout bagay devan w. Sa se kamera adwat ou, epi sa se kamera agoch ou. Epi kamera dèyè menm, w annik monte, epi w ap wè la, li gen kamera dèyè tou. Ok, pratikman, se youn nan avantaj teknoloji machin sa genyen, se kamera k ap gade tout kote nèt, konsa l ap pwoteje machin nan lè w pake l yon kote, l ap anrejistre tout opsyon ki gen nan machin nan. Enben, si n ap gade la, nou pral ouvè pòt dèyè a pou n wè kijan dèyè a ye. N ap wè la, pòt la, li menm jan a pòt nòmal, men w ap wè se sa k fè l blende. W ap wè jan epesè a, epesè asye a, li pwès. Sa vle di w menm bal 9 milimèt pa ka pase epesè sa a w n ap gade la. Enben, tout bagay elektwonik anndan l, tout bagay senplistik. Sa m plis renmen, se lefè ke menm lè mwen menm, ok, men longè m, w ap wè m gen ase espas pou kò m chita anndan an nòmalman. W ap wè pye m pa gen pwoblèm, m gen kont espas mwen. Aprè sa w ap wè ke li gen syèj sa yo la, epi syèj yo gen vantilasyon ladan yo, se pou sa w wè yo gen ti tou. Epi sa k pi enteresan an, li vini avèk yon ekran. Yon ekran taktil kote moun nan kapab, moun ki chita dèyè yo kapab chwazi mizik yo, moun yo kapab gad Netflix, yo kapab gad YouTube, bagay sa yo, oubyen moun yo kapab jwe tou, si se timoun ou gen dèyè a, timoun yo kapab jwe pandan yo sou ekran an, epi yo kapab konekte kas pa yo tou, sa vle di lè y ap tande son, yo kapab konekte kas pa yo sou Bluetooth, donk sa y ap tande pa oblije jwe nan tout machin nan. Men apre sa, machin nan gen yon enteryè ki ase familye avèk design Tesla a, w ap wè. La a n ap gade, li toujou gen menm sunroof la, sètadi vit ki anlè a ki pral pèmèt limyè solèy antre anndan machin nan. Ok, epi lè w ap kondwi tou, w ap ka gad deyò a. Epi li gen yon ekran, yon ekran senp, n ap remake l pa gen bouton ditou, se ki m twouve se yon dezavantaj. Gen de moun ki renmen ti bouton yo, lè y ap monte èkondisyone a, desann èkondisyone a. Epi, aprè sa tou, youn nan bagay m twouve trè enteresan ak machin sa, se lefè ke si w bezwen aksede avèk bwat a gan an, w annik ale nan ekran an, epi w klike sou bwat a gan. Epi sa w wè k leve devan w, se yon kazye. Ok, se yon kazye bwat a gan. Sa e premye fwa m wè yon sòt de kazye ki sòti devan w. Olye de yon bwat a gan nòmal, w ap wè la, se yon kazye li ye, ou ka met bagay ou anndan l nòmalman. Epi, si m fini avè l, mwen ale l antre. Si m bezwen l ankò, mete l deyò. Twouve l diferan, ok, men m twouve l trè enteresan kòm konsèp. W ap wè l gen bouton sinyal yo. Si m bezwen bouton sinyal agoch, bouton sinyal adwat, se la yo ye. Epi bouton headlight la, si m bezwen kontwole limyè a, w ap wè la, si m retire bouton sinyal la epi m kontwole limyè a, w ap wè, lè m peze l, limyè machin nan ouvè. Ok, si m kenbe l, l ap ret ouvè nèt. Donk, se sèl bouton sa yo ki genyen, se bouton sa yo ke ou wè sou volan an la. N ap wè la, mete yon destinasyon pou Tesla ale. Mete destinasyon an, epi m di l konsa, menm lè m nan pakin nan, m ta vle l ale, pran kontwòl la, mwen peze bouton sa la, epi w ap wè ke machin nan kounya li prale pou kò l. L ap sòti nan pakin nan, li pral gade kijan pou l fè pou l sòti nan pakin nan pou kont li, pou l kapab mennen m nan destinasyon m nan. W ap wè l pran kontwòl volan an, ok, li pran kontwòl pedal la, epi l ap kondwi tèt li nòmalman. Enben, se sa fonksyon otopilòt la ye. Fonksyon otopilòt la, kèlkeswa sou wout ou ye a, li kapab asiste w. Ou wè sa m vle di w lan? Ann di ou antre nan machin ou la, epi ou di tèt ou, a, jodi a m fatige anpil mèt la, m pa sou kondwi. Enben, si ou peye pou fonksyon otopilòt la, ou gen l enstale sou machin nan, ok, ou kapab di machin nan kondwi pou ou. E pandan l ap kondwi pou ou a, byen antandi, fòk ou pote atansyon a wout la. Ok, ou pa ka just kite volan nan men Bondye epi ou di, a, bagay sa yo, m al dòmi. Non, ça n'existe pas. Fòk ou pote atansyon sou wout lan pandan tout lè machin nan ap kondwi tèt li. W ap wè la a, l ap fè yon bann magouy pou l chache kijan pou l sòti nan pakin nan. Li jwenn sòti a vrèman, li jwenn sòti a pou kont li, san m pa di l anyen, san m pa touche l, ok. Li ap kalkile la si l ka travèse, e, atansyon, gon machin la, li wè machin nan k ap vini, ok. Li kanpe pou machin nan, li wè yon dezyèm machin k ap vini, li kanpe pou li, epi l di, ok, m prale. Aprè sa, l ale, l ale pou kont li, jan w kapab wè la. Ebyen, tout sa se bèl avantaj. Pa bliye, rann mwen sèvis pou n jwenn plis videyo konsa, sonje abòne a chanèl la, ok? Klike sou bouton like ou wè anba videyo a, avèk klike sou abòne pou w kapab kontinye abòne a chanèl la, pou m kapab kontinye pote bèl videyo sa yo pou nou. Se gras a nou ki fè m ap fè videyo sa yo jodi a, donk kontinye sipòte m, pataje videyo a. Epi, si n renmen videyo sa tou, poze m kesyon sou li, si n gen kesyon sou Cybertruck la, poze m kesyon. Antouka, m di nou tout la, mèsi anpil dèske n te rete, nou gad videyo a avè mwen, and m espere ke n te aprann anpil bagay sou pikòp sa a. Mwen menm gen moun ki rele l pikòp, gen moun ki rele l kamyon. M twouve mwen menm, m twouve se yon kamyon li ye. Yon kamyon ki kondwi tèt li, paske machin sa fè twòp mèt la. Ok, machin sa chaje opsyon ladan l e Antouka, mèsi anpil dèske w te branche sou channel pa w la, Tech Fam 509 ak Robert. Pa bliye pataje videyo a lòt moun pou n kapab kontinye voye plis videyo konsa ba ou. W ap wè la, machin nan nik rive, epi li pake ban mwen. Mèsi anpil.